Latibonito, yo voye pale mwen, yo di m Sole malad. Latibonito, yo voye rele mwen, yo di m Sole malad. O lè mwen rive, mwen jwenn Sole kouche. Lè mwen rive, mwen jwenn Sole mouri, o se dilere sa pou m antere Sole. Sa fè m lapenn, o, pou m antere Sole. Se dilere sa, o, pou m antere Sole. Ebyen, m kriye ago nan lakou a, m kriye ago, m kriye ago, m kriye ago. Nou di ayibobo pou tout moun ki toujou la, k ap tande bèl emisyon sa yo sou radyo Ayibonibo, ki genyen tout platfòm yo, ki sou podcast, ki sou Instagram, ki sou Facebook, ki sou YouTube, ki sou yon pakèt lòt platfòm ki egziste. Men, jodi a travay la, li anpil kote n ap fè travay la ak tout lòt ekip k ap fè menm travay nan sektè sa a, ki se travay nou tande istoryen Pluviose ap fè a, ki se travay vodou a. Pwofesè Pluviose li la pou li ede nou konprann kisa ki vodou a e kisa vodou a ye. Se sa k fè, jodi a nou pral pale lè yon moun nou wè li gen yon pakèt bèt anba yon peristil, anndan yon lakou, anndan yon danti, epi l ap fè yon seremoni, epi tout bèt sa yo, yo la pou touye. Touye sa yo, sa vle di yo la pou yo fè sakrifis pou lwa yo. Lwa yo, inikman ke w fè sa pou yo, ou touye poul la, ou touye kana a, ou touye pijon an, ou touye kabrit la, ou touye bèf la, ou touye mouton an, ebyen, ou gen lwa w nan men w. Ebyen, n ap di tout moun, rale ti chèz ba w, nou pral pale kisa ki yon sakrifis dans le vaudou e poukisa sakrifis la ye e kisa sakrifis la ye. Ayibobo. Abobo, abobo. Ayibobo, wi. Ayibobo. Ayibobo. Ebyen, jodi a nou vle pataje avèk ou. Di se bite m bite, m pa rele pèsonn o, ayo. Ebyen, koze nou pral pale la, se pataj nou pral fè avèk ou sou koze mo k rele sakrifis dans le vaudou. E nou pral ede w konprann poukisa lè yo sakrifye yon bèt, poukisa? Ebyen, lè ou sakrifye yon bèt, oubyen bèt sa ou achte l pou touye l pou lwa yo, ebyen, se lè ou ofri yon bagay ak yon divinite ke ou vle ofri bèt sa ak divinite a. Li kapab yon choz oubyen, lè n di yon choz, li kapab se yon mouchwa ke w sakre pou lwa a. Menm jan an, ou kapab achte yon animal tou pou lwa a. Men fò m di nou, genyen tout sòt de sakrifis, gen sakrifis prive, gen sakrifis piblik, gen sakrifis ke ou deside fè afè w pou kont ou. Donk, se ou menm avèk mèt la oubyen mètrès la ki la ki pral fè afè nou. Ebyen, se la wi, nou pral pale koze pou ou. Nou pral devlope koze pou ou. Ebyen, pran ti chèz ba w, tande, paske nou pral pale koze, tande. Ebyen, kite m fè w konnen, tande, nan sakrifis ou wè yo fè ofrann pou lwa a, sakrifis la menm, se li menm menm ki rele ofrann nan. Wi. Yo rele mo sa nan legliz la action de grâce oubyen action de grâce. E fò m di nou, sakrifis se yon don ou fè trè espesyal ak yon divinite. Menm jan divinite a tou, li konn ba w don de revelasyon pou kraze bank bòlèt, li ba w don pou konnen lè yon moun malad kijan pou wè moun sa, li ba w don de limyè, kòman pou klere, fè chandèl, ebyen ki se fòmil sa yo, se antite espirityèl yo ki bay li. Ebyen se lè sa a ou ka fè sakrifis pou divinite sa ki te ba w don sa a. Men fò m di w koze sakrifis n ap pale a, ou ka fè l anndan yon tanp, ou ka fè l sou yon otèl espirityèl de legliz, paske anndan sakrifis la, li genyen yon lòt opsyon ki anndan l ki rele libasyon. Libasyon an, se li ki anndan mo ki rele sakrifis la wi. Wi, li anndan mo ankò ki rele sakrifis la, pou n di ayibobo wi. Men, andedan koze libasyon an, kounye a nou pral gade fòm nan. Wi. Enben, se sa k fè m di nou se bite m bite m pa rele pèsonn. Wi. Ebyen, e pou nou kapab jwenn aksyon gras la, ou ka depoze, ou ka depoze menm konsèp sa a anndan peristil la tou, men avèk diferans de non li genyen anndan legliz la. E lè w fè l, ou fè l avèk yon entansyon trè espesyal. E fò w fè l avèk anpil modesti, e lè w ap bay, lè w ap fè yon sakrifis pou lwa, fò w fè l ak respè. Enben, kite m di nou, tande frè m ak sè m yo. Le tèm sakrifis, li pa yon bagay banal. Lè w fè l, li s on bagay, li s on fè ki sakre. Wi. Seremoni an, li fòk li sakre, kòmsi pou respekte l. Fòk tout moun byen abiye, santi bon. Kòmsi w pa ka vin nan seremoni an tankou se nan yon pak kochon w vini. Pase rityèl yo, yo sakre. Sakrifis yo menm. Lè w ap fè yo, si w ap fè yon ofrann pou lwa a, se pou w mete w nan eta nòmal ou, fò w pwòpte kò w. Paske, jodi a gen anpil moun k ap itilize mo aksyon gras la, li se yon rekonesans, whatever kote w fè l la, men lè m di whatever a, pa bliye mesye dam legliz yo se antre yo antre kò yo nan koze sa. Paske nou konnen depi se kote gen envestisman, yo la. Yo kreye tout mwayen, y ap leve mo pa nou yo, epi pou yo mete mo pa yo. Ebyen, lè w fè ofrann ak lwa a, se lè w ap mande padon pou nanm nan. Si w gon moun ki mouri, moun sa se yon moun ki te itil ou, ebyen, moun sa ou ka fè, tankou manman w, papa w, tout moun sa yo mouri, ou ka fè yon mès aksyon de gras, men sa nou rele ofrann nan vodou a. Jodi a, wè, nou prèske pa konn ki mo k rele sakrifis, nou prèske pa konn ki mo k rele ofrann, paske tout moun y ap fè lòbèy. De mèm ke nou wè mo libasyon an, li se yon mo, lè w ap fè koze libasyon an, ou sèlman achte diven, w achte fwi, w achte tout bagay sa yo, w achte lwil, w achte flè, epi w trase yon vèvè, epi vèvè a li fèt sou yon kondisyon, sou yon lwa ki pote yon mo dyagram, sela vle di ou trase vèvè a sou le pwen oubyen sou non divinite ke w ap entèpele a. Ebyen, sa k fè l rele libasyon, depi pa gen san ki mele nan sa w ap fè a, sela vle di l pa rele sakrifis. Li rele libasyon. Ebyen, anpil vodouyizan toujou ap itilize mo sa yo lè yo resevwa nan men divinite a e pou yo kapab montre rekonesans yo avèk divinite a. Lè konsa, si ou pa ka touye bèt, ou fè yon libasyon. Paske gen sakrifis piblik, gen prive, gen kolektif, se sa m te di nou an, konsa gen endividyèl tou. Wi. Ou kapab fè yon sakrifis dekspyatwa. Konsa li kapab yon sakrifis pwopyatwa. Yep. Se konsa sakrifis dekspyatwa a ye. Pase si n al chache mo franse a, li se yon mo franse, men ou pa bezwen al chache yon diksyonè pou nou eksplike w kisa ki dekspyatwa la. Li la pou repare yon fot ou te fè devan lwa yo. Sela vle di, li se yon acte de pardon. Pa egzanp, ou te gen dans pou te fè pou yon lwa, ou vin pa gen mwayen pou fè dans la, yo te ba w boulòlèt, yo te ba w tout bagay pou te, lajan pou te fè dans lan, epi ou pran lajan ou al banboche, epi ou pa fè dans, enben kounye a la, lè malè rive w, kounye a la, ou ka fè sa pou w ka mande lwa a padon, pou di dans sa a ke w rekile l pou 3 zan oubyen pou 7 an, jis pou w kapab jwenn ekilib pou sanble kòb sa. Men sonje pawòl lwa yo pa janm manti. Pase lè w pa fè sa, se leve w leve yon bon maten, ou wè w sou kabann nan pou w mete pye w atè epi senti w kase. Epi w ap trennen atè. Pase gen lòt egzanp ki, lè w gen dèt granparan w yo tou. Granparan w yo, yo te gon dans pou yo te fè, pou yo te touye yon bèf, swa yon divinite te mande yo, epi yo deside fè yon pitit ou pati pou pitit sa ka al travay. Oubyen w al fè pitit sa lotbò, menm si timoun sa pa konn Ayiti, epi yo mete timoun sa nan yon kontèks pou yo moutre w timoun sa li dan le vodou. A wi! Se sa ki konn genyen nan vodou a, ou wè w pa fèt ann Ayiti. Wi. Pandan ke w wè w pa fèt ann Ayiti, wi. Epi, lwa reklame w. Lè sa a, ou pral wè kote konnen aprann konnen nan konnen l ki fè menm konnen ap chache konnen ki kote konnen aprann konnen nan konnen l. Wi. Epi, pafwa yo fè w, y al fè w lotbò, pase gen anpil timoun k ap rele m la, lwa ap toumante yo. Ebyen, poukisa lwa ap toumante yo? Ebyen, se paran w yo voye fè w swa aletranje, pase yo konnen aletranje lavi a pi miyò, epi yo voye w al sere nan yon lòt peyi tou pou w ka grandi. Ebyen, lè konsa, nan dòmi, lwa yo toujou vin pale avè w, yo di w men kiyès nou ye, ou se pitit nou, pase pafwa manman w, se devan wòch la wi l konn ale pou l te di pitit mwen, pitit mwen, tanpri lwa, fè m fè yon pitit epi pou pitit sa pati pou lavi m chanje. Men, ou gon dèt anvè lwa a lè w fini. Pase lemonn pa gen fè kado. Wi. Epi kounye a, kisa w fè? Yo fin chwazi w pou vin ede danti a, pou ede bitasyon an, pou fè kay pou lwa yo. Epi kisa w fè? Ou antre legliz w al konvèti. Ebyen, lè w tande koze sa rive, pwoblèm rive pi rèd. Pitit sa, se tout lajounen w tande pitit sa ap malad. Ebyen, lè sa, yo mete l kouche. Oubyen, l ap viv yon eta deplorab. Li sou de pye l. Li pa ka jwenn travay. Li pale lang peyi a. Li marye. Li p ap pa divòse. Li pa janm ansent. Oubyen si l ansent, li pa ka fè pitit la. Epi sa w tande a, li gen yon pwoblèm matris ki toujou ap anmède l. Matris li pa janm apwen. Sa t genyen? Li kite misyon l. Li rate misyon ke l te vin fè sou tè a. Ebyen, depi w rate misyon w, ou te vin fè sou tè a, lwa yo te ba ou, ebyen se ou nan pwoblèm pi rèd. Ebyen, lè konsa, se rele w mèt, tande. Rele w mèt, rele w mètrès. Se sa k fè mwen menm, Mèt Pluviose, m toujou mete m disponib pou nou. Ou wè tout sa w manyen pa bon. Kòb nan men w pa ka rete. Ou vin tankou yon dejwe. Gen de pafwa ou konn marye epi se bag maryaj la ou wè kretik disparèt nan men w. Oubyen w al benyen nan lanmè bag disparèt. W al benyen nan pisin bag disparèt. Yo gon mwayen yo pran l nan men w. Ebyen kounye a, lè pwoblèm rive w pi rèd, kounye a ou ka fè yon demann d'expiatoire. Demann d'expiatoire la, kounye a, ou ka fè l a yon bèt. Ou ka fè l a yon bèt kat pye. Wi, ou ka fè l a yon bèt kat pye, pa pou ki rezon? Koze sa li tèlman di nan men w, koze a tèlman rèd nan men w, ou oblije mete yon bèt kat pye ladan l. Wi. Bèt kat pye sa l kapab yon bèf, li kapab yon kochon. Lè sa, sonje m di w se pa libasyon w ap fè. Wi. Ou oblije ap koule san. Paske san egal san. Ebyen, lè w fin fè dèt, ou fin rezoud pwoblèm dèt sa a, ki te nan danti a, epi kounye a, divinite a, l ap fè w retounen nan nòmal ou. E se koze sa a, se li menm ki rele sacrifice d'expiatoire la, pou w kapab efase dèt paran w yo te kite a, oubyen dèt ki te sou do w la. Ebyen, kounye a, nou pral ede w konprann kisa ki sakrifis pwopiyatwa a. Talè a, nou pale de libasyon, talè a, nou sot pale dekspyatwa, e kounye a, nou pral pale w yon dèt ki rele dèt pwopiyatwa a. Ebyen, dèt pwopiyatwa la, li gen rapò avèk le mo pwopiyasyon. Se lè w ap fè yon seremoni nan yon demanbre, epi yo mande w san. Ebyen, pwopiyatwa la, se lè w ap fè yon seremoni, tip dèt, tit, alò tip, kòmsi yo mande w bèt pou touye. Nan rityèl devosyon an. La, se lè w pral jwenn, lwa yo pral monte sou devosyon, regleman pral konte, nou pral konte regleman. Paske regleman vle di konte, pa yon pleyonas, non. Wi, nou pral mare pwen, men fò w konnen, pwopiyatwa la, legliz itilize li anpil. Men, se pa nan fòmil n ap pale la legliz menm itilize l. Paske nou konnen, yo toujou pran mo yo, yo vire yo tèt anba pou nou pa janm rezoud pwoblèm pa nou. Enben, dekspiyatwa la e pwopiyatwa la, se de tèm diferan. Sakrifis pwopiyatwa la, fòk li fèt ak san nan demanbre a, rezon an, yon bèt yo mande w pou w ka rann divinite yo ki nan lakou a pi fò. Pou w ka rann divinite sa pi selèb. Men, se aprè rityèl yo ak seremoni an, wi, paske fò m ede w konprann. E sa n ap ede w konprann nan, se ki wòl san an nan rityèl la, nan rityèl vodou a. Fòk ou touye bèt la avèk yon entansyon. Si ou fè yon seremoni pou san, li gen plis resanblans pou ke li se yon dèt ke w peye. Sonje m di nou, si n ap fè yon seremoni, n ap touye bèt. Genyen bèt ki rele mouton an espesyal. Depi nou wè n ap touye mouton an nan seremoni an, nou tande mouton an rele, lage mouton an. Pase si nou touye mouton an, malgre l rele, enben nou tout ap pase. Anpil ap pase nan fanmi an. Ou konprann? Sa se yon gwo nòt pou nou pran. Bon, kounye a, si se yon sakrifis pou rann san an pi fò, se yon sakrifis pwopiyatwa, pou divinite a pi fò, yon sakrifis pou fanmi an, li se pwopiyatwa. Sela vle di, pou fanmi an, swa moun nan fanmi an ki ap plede malad. Lè sa a, yo rele koze sa a nan lang fransèz la, dèt kamik. Dèt karmik sa a, se li menm kounye a yo rele pwopiyatwa la. E konn gen lòt ti pwoblèm ankò, timoun k ap plede malad nan fanmi an. Sa a, se lè manman w te gen yon bagay pou l te fè, yon papa w te gen yon bagay pou l te fè, epi l pa t fè l. Manman w konn voye al fè dans, papa w konn voye al fè dans, epi gen yon moun ki bloke dans la. Epi dèt sa a pa janm efase. Pafwa gen yon moun nan menm fanmi pa w la k bloke dans la. Se sa k fè sakrifis se yon bagay, se yon bagay ki fò, li pa yon bagay banal. Li se yon bagay sakre. E bagay sakre sa, li sakre atravè li menm menm, ki son sèk rityelik, kòmsi pou mete menm kanpe yon sosyete sekrèt. Sa vle di antite espirityèl yo. Fanmi sa konn tèlman fò, yo menm menm yo ka vin devni yon sosyete sekrèt. Yo ka mouton sosyete sekrèt. Lè sa a, se gwo ofrann ki fèt. Gen ofrann ki gen vi. E sa vle di l gen san ladan l. Ebyen, fò m di nou, viktim nan, kounye a n ap pale de bèt la, paske se li menm ki pral touye, se li ki viktim nan. Viktim nan, li se yon bèt, li rele sakrifye. Ou menm k ap touye bèt la, ou tande m byen wi, bèt la li rele sakrifye, ou menm ki fè sakrifis la, ou rele sakrifikatè. Lè w ap fè sakrifis, se sa k fè, depi w wè se nan dosye sa yon moun rele w, ou fèt pou pur. Ou pa yon moun ki dwe nan touye moun, ou pa yon moun ki dwe nan ap fè moun mal, ou pa nan yon moun ki dwe ap prete lajan nan men moun, lè w fini ou di moun nan l pa t ba w kòb, ou pa dwe ap vòlè zafè moun, fòk kè w pur. Se sa k pou mete w an ekilib, avèk respè, selon les vœux, exequatur ke rityèl la pral mache nan egzèsis ke w gen pou fè a. Se sa k pou fè w prepare l byen. Wi. Abobo, wi. Ebyen, kòm konsèy, tande. Ou gen dwa se pi gwo gangan, pi gwo manbo. Epi w parèt yon kote, epi w wè gon seremoni k ap fèt. Oubyen w parèt ka yon mèt, ka yon mètrès. Epi ou wè y ap fè yon sakrifis. Sakrifis wi m di. Nou wè san ap koule. Epi ou menm, yo pa t menm envite w, epi w kouri al pran balèn ou, epi ou kouri al antre nan won pandan ke kay la ap danse, yo sou devosyon yo. Ebyen, ou wè moun sa yo, yo konn viktim paske yo vin tankou yon tabak, yo pa menm tann tounen rele yo, epi yo fonse. Se sa k fè fòk ou fè pridans. Pase gon grenn ki rele soumounòl. Gen de kèk kote ou prale, fò w kite grenn sa dèyè. Wi. Grenn soumounòl la, l trete maladi sou moun. Gen moun ki pa konn menm konnen w, epi l ap pale w mal, yo rele sa soumoun. Se sa k fè tout moun wè k ap fè afè w, tout moun fè afè pa l jan l konnen. Ou rive yon kote pandan w wè rasanbleman djò a ap fèt, sela vle di ouvèti seremoni an, epi tout moun sou devosyon, epi w wè tout moun yo, yo kòmanse ap anime, lèzantite, adèp yo, kounye a, ou se envite, ou parèt, se swiv pou swiv. Se prensip la sa. Depi se kote ou wè san ap koule, se pa jwèt. Pa kouri foure kò w, paske depi san mal koule, se chay la se sou l pral tonbe. Epi se sou do yo pral mete l. Fò m di nou tout san rele san, tande. Ou pa dwe koule san pou granmesi. Anpil moun ou wè, yo konn fè yon aksidan, enben, se yon chyen yo te wè k ap pase, epi yo konn se yon chyen, poutan se yon lwa k ap pase. Epi y al bay chen an kou. Oubyen l pran yon wòch, li bay chen an kout wòch. E w ap pase ane a, ou gen limit 3 zan pou mouri. Ou p ap kouri mouri vit, non. Epi paske toutotan ke kout wòch sa w te bay chyen an, chyen an ap soufri, epi se konsa lavi pa w ap pran nòt. Bon, si se yon pwochen w, koze sa w wè n ap pale la, gen de pafwa se pitit ou ki konn peye sa. Se sa yo rele dèt kamik la. Lè w tande papa w se yon tchoubilan, manman w se yon tibilant, lè sa a l kite dèt pou timoun yo. Se sa k fè timoun yo fò n toujou ap kalme manman nou, ap kalme papa nou, gon seri de bagay nou tande papa nou ap fè. Se pou n di papi kite sa non. Jodi a, timoun kounye a yo, lè manman yo nan kont avèk yon moun, ak vwazen an nan zòn nan, lè yo pase, yo pa salye vwazen an. Non, timoun pa konn nan kont ak granmoun. Jodi a, nou pa wè jan tan ap chanje, timoun ap leve men sou granmoun jan yo vle. Sonje m di nou, mèt ki ap fè sakrifis la, li konn prepare kay li, sourit li vle fè seremoni pa l. Paske, anpil fwa, chak moun travay sou kondisyon pa yo. Chak gangan manbo moute jouk li nan sobadji lwa li, epi li pran, li kapab sakrifye bèt li fason l vle. Se menm jan gen de moun ou fè on travay pou li, se on maladi k sou li, epi li toujou panse se on jou w ap vin ou geri malad la sou li. Non. Maladi a gen dwa ba w poz. Li montre w li ka ale. Travay ki fèt la, li ka montre w ke l fèt. Men, gen de maladi ke w gen sou ou, se de twa fwa pou moun nan travay sou ou. Pou fè rityèl, se sa k fè, gen de kay wongan, wongan an, li entène moun. Li se yon entènis. Li entène moun anba peristil li menm paske fò l fè konbyen jou l ap travay sou ou. Gen de maladi ou gen, se pa yon jou. E gen de kote ou kouche, fòk genyen yon kote pou kouche sou de kondisyon, sou de plant, pou plant sa yo, pou maladi sa rantre nan plant yo, epi pou y al fè ekspedisyon avèk maladi yo, avèk maladi ki nan plant yo. Gen de maladi yo retire sou, toutan yo pa voye ekspedisyon an sa ale, l ap la nan kay la, l pa prale. Paske gon ekspedisyon k pa fèt. Wi. Ebyen, depi kote animal sa a? M ap ba nou konsèy wi. Depi kote nou wè moun ki al achte animal sa a, y al achte l sou entansyon y achte animal la. Sela vle di se pou yo fè yon devosyon. Animal la, li se yon animal rityelik ki tou antre an devosyon seremoni. E animal sa a, li vin, se yon animal ke nou triye sur les volets, sur le volet. Nou triye animal sa sur le volet, epi nou byen prepare l, paske kòb ki achte animal la, li te gentan beni pou li. Kounye a, sa ki pi enpòtan nan sakrifis la, se lè yo fin prepare animal la, yo abiye l, yo poudre l, yo benyen l, yo fè tout bagay sou li, epi kounye a, yo pale avèk animal la, èske l dakò selon prensip pou l mouri a. Sela vle di fò w pale avèk animal la. Pou w fè l konnen ki misyon l, men pou ki rezon ke w mennen l vini la a. Abobo, wi. Epi, selon prensip, lè w fin fè l konnen pou ki misyon w mennen l vini la a, enben, selon prensip ak misyon ke l genyen sou regleman ki genyen pou fèt la. Kite m di nou tande, wè chak moun, chak moun fè sakrifis li selon lwa l, selon fason l travay. Wi, paske sakrifye a. Wi, pase gen de pafwa sa w poko fèt vizib la, l gentan fèt envizib. Anpil fwa, sakrifye a, l deja konnen li la pou l sakrifye, an palan de bèt la. Fòs lwa a, li deja konnen li se yon sakrifye, paske lwa a gentan abite ladan l. E anpil fwa, nou wè koze sa rive, sa depan de lakou a ki pral fè sakrifis li. E lakou sa a, yo fè sakrifis la sou rit yo abitye fè ladan l. Si se rit Kongo yo abitye fè nan lakou a, rit Petwo, rit Mazanza, lè konsa, lakou a li genyen sa k rele yon kontwòl. Li mache sou yon regleman. Ebyen lè sa bèt la, li touye sou regleman sa n ap pale a. Gen de kote lakou a, se sou rit poto mitan lakou a, lakou a monte. Tout sa w ap fè, fò w al mare bèt la nan poto mitan an. Lè konsa, bèt la li sakrifye sou rit kay la. Epi se lè sa a, animal la li prepare, epi tout moun pare tou. Piske animal la li deja prepare pou l sakrifis la mache. Paske animal sa a li se yon animal rityelik. Pa bliye, ki koz ki ka fè animal la pral sakrifye? Sonje m te di nou, se paske gon san yo bezwen pou koule nan lakou a. Se sa k fè nou wè san, se sèl bagay lòm pa ka fè. Non, lòm pa ka fè san. Se sa k fè si w pa gen san, ou pa ka pran san pyès bèt met nan ou. Malerezman, Jodi a, kolon rasis yo ap fè nou konnen ke nou menm nèg nou soti de senj, sela vle di, men kon yo bezwen san nou, yo pran san nou. Lè yo bezwen pati nan kò nou, yo jwenn li, yo pran l. Poukisa yo pa al chache senj, yo pa al pran senj, yo pa al pran san pwason, yo pa al pran san kochon, yo pa al pran san bèf? Enben, se lòm ki lòm. Pa kite pyès moun fè w wont tèt ou, tande zanmi. Nan pawòl moun sa yo ap di w. Tout moun ou wè k ap viv la a, se pa rapò a san l l ap viv. Si w pa gen san anndan w, ou p ap ka viv. Men sèlman mwen menm, Mèt Pluviose, m ap di nou m se bèt san san, tande. Wi. Depi yo touye yon moun, se pa rapò a san w, wi, yo touye w. Fò m di nou, wouj sinifi viktwa, tande, koulè san an. Depi yo pran viktwa sa a ki nan ou a, enben w pèdi. Lè konsa w pase a loryan etènèl, ou vwayaje. Sakrifis la, se pou prepare une faute commise. Se sa k fè, koulè wouj la, pou kapab mete w, wouj la sinifi pwisans, li sinifi dife, li sinifi salamand la, ki vle di lè gran nwa petwo, wouj, se Èzili Dantò, fanm salamatchò a, fanm keke, fanm bila a. Ebyen, men pou ki rezon ki fè se san yo mande? E fanm sa a, li wouj lè l sou petwo. Se sa k fè kounye a, san ki pral koule a, ou wè se san, e depi w wè san, ou wè lavi. Kounye a, ann al gade poukisa yo bezwen san bèt la. Ebyen, se paske yo retire san sa nan bèt la, yo pral, yo retire l nan plan pa nou an, yo retire l nan yon plan pou yo mete l nan yon lòt plan. Pase koze sa n ap pale la, se yon lòt gwo dosye pou bèt w ap sakrifye. Nan seremoni an, ou fèt pou w drese yon pwosè vèbal. Depi w wè w pa fè sa, ou pral gen pwoblèm avèk menm pwoblèm san sa a ki pral koule ankò. Ebyen, anpil fwa, ou konn wè oungan an oubyen manbo a ak pitit li. Yo konn fin fè seremoni sa, epi yo pa konnen pou yo te drese yon pwosè vèbal. E pwosè vèbal bèt la, ou fèt pou di gen tèl bèt, gen tan kochon kale, tan kabrit kale, tan sesi. Mezanmi, gade yon koze. M di san, se san rele awe. M rele san, se san rele awe. O m ap rele batala e o, o san, se san rele awe. Rele san, se san rele awe o. Di dyab bonjou l ap manje w. Menm si w pa di l bonjou l ap manje w. Rele san, se san rele awe. M di san, se san rele awe. Mwen di san, se san rele awe. M di jalogou batala e o. O san, se san rele awe. Rele san, se san rele awe. Di dyab la bonjou l ap manje w. Menm si w pa di l bonjou l ap manje w. Rele san, se san rele a. Ayibonibo a, m rele san. San o, rele san. San Zimbabwe a, rele san. San Ogou Feray la, rele san. Ebyen, koze w wè n ap pale w la. Lè w fin trese pwosè vèbal sa a, sou non Abobo wi. Lè w fin drese pwosè vèbal sa a, ebyen, tout kalite pwoblèm ki te konn rive nan fanmi an, tout efase. E si w pa drese l tou, tout kalite pwoblèm yo, y ap toujou rete la. Kounye a, ou vin ankò ajoute yon lòt pwoblèm ki pote yon lòt kalite pwoblèm nan pwoblèm ki te la deja. Se la ki enpòtan. Pou w drese pwosèvèbal la. Sela ve di ou konkli. Mo anglè a ta di ou done. Se sa k fè m toujou di, se konnen ki fè. Atravè tout asistans lan kounye a. Nou wè san bèt la, fòk li simaye atravè tout asistans la. E lè n ap pale de mo simaye a, se ki sa? Ou gen dwa sot manyen san bèt la epi w pase l sou rad moun nan. Oubyen, w ap gen gwo pous ou ki la ki pou travay, pou san an sikile, kote w ap rantre gwo pous ou nan san sa a, ke san an nan grimèl la, li nan granmèl la, li nan kivèt blan an, li nan bòl blan an. Ebyen, fò w kwasiyen sou fwon chak moun ki la nan seremoni an, ki te vin chache lagras, ki te gen dèt kamik, ki te konn malad nan fanmi an, pou rantre gwo pous ou nan san sa a, epi pou pase, pou fon kwa sou fwon moun nan, yo rele mo sa kwasiyen. Il faut kwasiye le visage toutes les personnes qui sont ici présentes dans cette cérémonie rituelique. Particulièrement, surtout la famille, les héritiers. Parce que n'oublie pas le sang qui est en vous. C'est le véhicule de l'âme. Parce que mystiquement la terre, c'est un véritable autel qui reçoive du sang sacré. Parce que sang, c'est l'énergie de l'âme. Se sa k fè depi w pèdi san w, ou tonbe. Epi latè nou wè la a, li la pou l nouri nou. E li la pou l nouri tout kò imen. Sa m sonje m wè nan yon videyo nan semèn nan, kote m wè gen yon ekip moun ki kenbe bwa nan men yo, epi yo tonbe bat atè a kote yo kanpe a, ou y ap bat Satan. Nan tè kote y ap viv la wi. Bon, si kote w ap viv la w pran yon bwa w ap bat li, kote w pral abite? Yo tèlman fè moun yo kwè nan yon syèl yo pral abite. Ki kote w pral nan syèl la? Si gon syèl, konnen se pou solèy la, pou etwal la li ye. Avèk van an, tande, avèk nyaj yo. Sa atè a w viv. Moun yo tèlman vin medyòk. Moun yo tèlman vin egoyis, yo tèlman vin enbesilize. Moun yo, yo vin sòt. Yo vin gwo nanm. Yo pran bwa y ap bat tè a. Tè a ki ba yo manje a, wi. Bon, finalman, nou wè nou se yon ekip moun ki pèdi. N'oublie pas que tu es poussière et tu retourneras poussière ou bien en poussière. Ebyen, kite m fè w konnen, lè san sa a fin distribye, li se meyè olokos ki pase. Paske lè w fin prepare bèt la, ou konn abiye bèt sa byen bèl, sou non divinite a, sou koulè mouchwa l, sou koulè rad li. Epi ou ofri li. Gen de moun ki malad, se yon bèt ou achte. Ou travay bèt la sou li. Wi. Ou travay bèt la sou li epi pou ke tout bagay yo vin poze. Lè sa ou sonnen telefòn moun nan. Wi, ou sonnen telefòn li pou di entèl ou fèt pou vin nan seremoni sa a. Epi sa w tande a, ou mete moun nan nan batay. Wi. Ou mete l nan batay. Abobo wi. Lè sa a ou mèt te nenpòt kote m ap rele w nan telefòn. Wi. Ala koze, hein. Se sa k fè, atravè tout moun ki la a, ki nan dans lan, nan libas, nan ofrann nan, lè w fin drese pwosè vèbal la, Jodi a la se aprè pwosè vèbal la, pa bliye se san ki te an kesyon. Lè yo fin distribye san sa a atravè lasistans, yo rele sa le sang recueilli de l'animal doit être signée dans le front de tous les membres de la famille. Ni les sacrificateurs, ni moun nan ki te la ki t ap touye bèt la, yo fèt pou yo kwasiyen. Les héritiers, yo tout yo fè pati de cercle de la famille lorsque yo vin nan seremoni an. Se sa k fè lè w vin nan yon seremoni, fò w konn poukisa seremoni an la. Pou w antre ladan l. Oubyen w vin kanpe gade w fini. Lè w fin kwasiyen nan fwon yo, epi seremoni sa a, si se kout bagèt ki k ap mare, epi kounye a, pou w konnen kout bagèt mare. Gen de kote yo mande w fòk ou goute san bèt la. Pou yo kontre l nan lèv ou. Gen de kote fòk se sou rad ou pou san sa a menm pou yo wè ke w sot benyen nan san. Pou tach wouj la kapab rete sou ou. E tach wouj sa a, li fèt pou l rete sou rad la pandan 17 jou. Oubyen 21 jou. E fòk ou dòmi a rad sa a. Chak fwa ou santi w an difikilte, ou limen chandèl ou, epi w mande gras, paske w gon so sou ou. Paske ou ka fè sakrifis tou pou sove lavi yon moun. Wi. Lè w fè sakrifis la, ebyen, li epanye w de yon pakèt lòt pwoblèm. Wi. Nou gen koze n te ka pale, wi. Ebyen, kite m di w, tande. Gen konsèy m ap pote pou ongan avèk manbo. Nan yon seremoni de sakrifis, si nou wè ongan ou manbo a pa itilize san bèt la ki te sakrifye a, pa kouri al kwit san sa a. Nou tande? Nou wè jan m pran le swen, m oblije kanpe background nan pou m ka eksplike nou sa. Paske, nan seremoni an, ou fin fè sakrifis ou, ou drese pou sèvè ba l sakrifye a, seremoni an kòmanse. Epi sa w tande a, limyè bay. Epi tout fòs ou ap parèt. Paske tout limyè limen, salitasyon dizaj yo, d'ouverture des portes. Lwa yo, yo la, tanbou ap fwape, yo onble tanbou, vibrasyon lwa yo. Yo ap desann, enèji ap parèt, anpil mouvman, moun ap deplase, kout bagèt ap tonbe, Florida ap voye, bagèt ap tonbe, vèvè ap efase. Paske n'oublie pas, lè vèvè a fèt atè a, se pye k pou efase l. Epi tout mouvman sa yo, se lanimal an kesyon ki potko janm sakrifye. E se nan mouvman sa yo, animal yo pral sakrifye. Gen de fòs ki monte, se dan l kole nan animal la. Gen de moun se kou poul la l kenbe l vire kou poul la jis kou a kase. Paske chak lakou gen fòmil yo. Ayibobo tande. Ebyen frè m ak sè m yo. Latè toujou bezwen san tande. Se pou rezon sa k fè toujou gen aksidan. Wi. E gen de pafwa ou menm lè w pa fè travay pa w la, se mò aksidan ou mouri. Gen de pafwa lavi a tèlman gen de bezwen, gen bezwen san, ou konn ap koud avèk yon egwi. Epi egwi la pike w kanmenm. Enben lè sa a, pandan, ou wè tout sa w fè w soufri, se li k bon pou ou. Pandan egwi la pike w la pou fè, wi, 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 wi. E poutan, se yon san vèse. Ou ta sezi wè nan minit ke egwi la pike w la, se yon olokos ki fèt. Ou wè tout sa bouch ou renmen, ou ta sezi wè se li menm ki pa bon pou sante w. Paske, genyen kèk bèt san yo pur. Ou wè tankou mouton blan, pijon blan, tòti. Menm jan avèk yon moun lè l kòmanse gen cheve blan, li gon pakèt rezonman ki kòmanse. Li vin ap mi. Enben, selon sa nou konnen, nan tip de seremoni yo, epi ou kwa siyen sou tout bèt sa yo. Kounye a w ta mande poukisa ou mare bèt la pou rityèl seremoni an? Ebyen, se yon sekrè li ye. Gon koneksyon ki gentan fèt sou bèt yo. Sonje nan seremoni an, yo pa mare bèt volay nan poto yo. W ap kite bèt volay yo, swa yo kanpe nan kòd yo, oubyen yo kouche nan kòd yo. Se lè seremoni kòmanse, l ap mande pou l zenga a. L ap mande pou l kayèt la. Epi l voye mande poul li. Paske chak lwa yo, yo konn gen poul yo yo mande. Èzili Dantò li mande w manman poul nwa l la. Ebyen kou wè, bèt sa n ap pale w la, kòd ki te mare bèt la, oubyen bèt yo, ongan manbo, nou wè kòd sa yo, yo tèlman gen sekrè ladan yo. Se a kòd sa yo ki te mare bèt yo, lè w fin kwa siyen. Nou wè kòd sa a, se yon kòd ki sala, ki masala, ki sèsè kwèsè, epi ki bolovigè. Mèt yo va konprann sa m ap di a. Wi. Ebyen wè kòd sa yo, se yo menm ki dogwe sou yo. Ou ka dogwe sou yo. Ou reprezante yo devan yon fò la dogwe 100 ki pa sa ou limen, ki pa sa ou ayibobo hein. Ou ki pa sa ou libo. Nèg madofè yo, nèg gwo mapou, nèg gwo wòch, nan mitan kouran. Nèg ki pase pa la yo ka konprann sa m ap di a. Ebyen se ak kòd sa a ou ka achte 20 bèf ankò tande. Ayayay, twòp sekrè, twòp gwo koze. Pou lòt seremoni, pou lòt pwochèn seremoni k ap vini an. Pou kapab sove lavi lòt sila yo ki an difikilte. Wi. Ou ka fè regleman sou san tou. Pou divinite ou ta fè seremoni de sakrifis la avèk menm kòd sa yo. Epi gon lòt sekrè ak ke bèt sa yo. Ou va retire anpil move nanm sou moun. Gen de pwen ki t ap fini vit, enben avèk ke bèt yo, ou ka retounen pwen yo, si regleman yo t ap fini. Epi ou moute fòs mistik ou avèk yo tou. Et encore, dans le vaudou, les vrais sacrifices se font pendant la nuit, ok? Anpil bagay se leswa yo mande w pou fè yo. Se sa k fè gen de kèk koze la, nou ta kontinye pale wi. E ankò, yon oungan, yon manbo, li fèt pou l fè yon sakrifis, li mèt yon sèl fwa pa ane. Ke l an prive, ke l kolektiv, ke l kolektif. Lè w ap sakrifye bèt la, san ki tonbe atè a, ou fèt pou mete l nan yon kivèt blan. San sa a, ou ka fè kichòy avè l, tande. E se sa anpil moun pa ka konprann. Anndan yon fò a, ou pral fè kondisyon ak san sa a. Plis kòd ki te nan kou bèt yo. Se depi nan Ginen, moun y ape sonde mwen. O se mwen menm, o rasin o. Di se depi nan Ginen, moun y ape sonde mwen. O se mwen menm, o gwo wòch o. Mwen m soti anba dlo, mwen mache dan lezè. E lè yo kwè yo jwenn mwen, m tounen lafimen o. M di jou yo konnen non vanyan mwen, m latè va tranble. Di jou yo konnen zam sèvi a, loraj va gwonde o. O se mwen menm, o rasin o. Ebyen, san sa a, san sa a, lè ou fin drese pwosè vèbal la, yo tout prale nan peyi Alada. Oubyen peyi Gelefre. Oubyen yo pral an Ife. Jodi a, se tout mo sa yo fè nou pè. Vodou se pou nou. Vodou se pa w. Tout pwoblèm ou wè nou genyen jodi a la, e paske nou lage vodou nou. E chak moun ou wè k ap tande vodou, ki pran direksyon pou l kenbe vodou, se paske l chanje de mantalite, li chanje moun ki sou li a. Jodi a w pa bèt la ankò, ou se moun, paske w reveye w. Pa gen pyès pòt k ap ouvè san se pa ou menm ki gen kle pòt ou nan men w. E pa gen pyès moun ki kapab pile latè pwomiz si w pa fè pati de pwòp ansestralite w. Vodou se ansestralite w. Se pou ou li ye. Retire w nan restavèk ou ye a. W ap priye yon Jezi ou pa konn kote l ap sòti. E se yon mo ki la depi sou prezidan bann machwè. Vodou se pa w tande. Respekte sakrifis yo. Pa fè sakrifis lè ou gen règ ou. Pou règ la ka pa rete nèt sou ou. Jwif yo, tout lajounen, y ap fè koze pa yo nan yon koze k rele anyo imole. Pa gen moun ki pale yo mal. Yo di w yo fè l pou yo te sove pèp Izrayèl. E pa pèp afriken non. Jodi a m tande Ayisyen te soti ann Izrayèl. Kibò? Yo pran Iz la nan Izis. Yo pran Ra nan Amon Ra. Yo pran El nan El Shaddai. Epi jodi a, yo fin pran l lakay ou, epi kounye a, sa yo pran nan men w nan, epi kounye a w ap di se li w ye? Ou fèk kare gen pwoblèm tande. Al chèche konn kiyès ou ye, al chèche konn ki kote w sòti. Pou w kapab retire pwoblèm ki nan ou a. Tout sa yo ba w, ou vale l san kraze. Ou vale l san pwoblèm. Epi kilti pa w la, se peze y ap peze tèt ou pou di ayibobo. Se pou n kite egare. Ebyen w wè kèlkenansa tretman w ap fè, sakrifis de san l ap ba ou l. Tout nasyon pale de sakrifis. Menm nan Labib yo pale de sakrifis. Se la yo pale de anyo imole a, yon ti mouton ki gen 1 an, sa avè l yo toujou fè l. Li istwa biblik yo n ap wè. Epi poukisa w refize fè vodou pa w la? Jodi a, kite enbesil tande louvri je w. M ale m ap kite w la. M konnen w ta renmen fè tout tan w ap tande m. Men m ap kite w la. M ap kite w la tande. Paske si m pa kite w la, n a fè tout jounen an n ap pale. Di anmwe o, sekou m ap mande. Di anmwe o, sekou m ap mande. Bwa Kayiman m te ye, tanbou a bat nan panyòl, sekou m ap mande. Anmwe o. Sekou m ap mande. Anmwe o, sekou m ap mande. Bò kay Ina n te ye, tanbou a bat nan panyòl. Sekou m ap mande. Bò kay Ima n te ye, tanbou a bat nan panyòl. Sekou n ap mande. Se bò kay Ina n te ye, tanbou a bat nan panyòl. Sekou n ap mande. Kenbe radyo sa fò, tande. Epi kenbe paj YouTube ou. Tape radyo Ayibo-Nibo. Epi telefòn nan, se 202 740 37 01. Gen yon 631 829 17 82. Ou ka toujou rele sou WhatsApp 774 417 31 50 lan. Epi w ap gen vodou nan men w. M ale tande, pwofesè Pluviose se afè pa w la. Li toujou la ak ou. Distribye, simaye, tout link, tout sa nou jwenn sou radyo a. Forward emisyon, voye yo tout kote sou Vodou se lavi, tout kote, tout kote nou te ye. Tout kote nou ye, tout kote n ap toujou ye. Pase Vodou se lavi, se gwoup mwen, m p ap lage l, nou konnen sa. N ap fin fè travay sa, n ap vini. Pa kite l. Men nou mèt toujou tande pwofesè Pluviose sou Ayibo-Nibo. M salye nou tout. Kenbe fèm pa lage. M ale, on bon lè n a pale ankò. M ale tande. Mèsi pou tout moun k ap fè travay radyo sa a, k ap mete radyo a kanpe. M salye nou tout. Wi madam Koko, m salye nou tout. M ale. M ale. M ale. Ayibobo. Awochènago. Afoutayipo. M ale.